Patnè m, sa k pase? Ak gen lafwa an. Monchè, m vin lakay ou jodi a, baz. E pa vini m ta vini non, men kòm nou se bon zanmi, men ou rele m, obliga fòk m vini, men paske m konnen kanmenm ou gon pawòl pou di m la. Wi, bon konnen ke mwen avè w, depi ki depi, ou se zanmi m, ou se frè m. Egzakteman, m panse whatever sa w genyen, fòk ou mete m okouran sa w gen la. E ke m gon pwojè, e ke devan m, e ke si m ap fè kenpòt bagay la, fè m avèti w, e ke w ka ban m yon bon ide nan sa ke m pral fè a. Ki pwojè pou pran wout la? Non, e pa pou pran wout la. Oh. Mwen konnen, monchè. Pran wout la, kouzen. Ah, si m yon lòt bagay ki plis enpòtan, m pral di w. M ap tande. Ou konnen, m te kwaze avèk yon ti dam sou Facebook la. Fi sou Facebook, tann, tann, n ap pale nan, tann, fi sou Facebook. Wi, fi sou Facebook, baz, gen laplipa ladan yo, ti mal. Se chache y ap chache yon nèg pou yo pwofite l, kale tèt li, epi tou anyen serye, non, man. Monchè, fason manmzèl pale ansanm avè m lan, kouzen m, monchè ke m deja wè sa e moun pa m lan sa m jwenn nan. Ou kwè de sa w di an? Oh, si m kwè. Serye? M serye, kouzen m. Ebyen, pa gen pwoblèm paske vi an se tante chans. Men kanmenm si toutfwa jan w esplike m nan, se yon moun ou konnen depi Ayiti oubyen pandan w. Monchè, se sou Facebook la m kwaze avè l. Kounye a la m bezwen konsèy nan men w e ke ou konnen kouzen m ou ye, ou pa ka vle wè mal pou mwen. Ok, m pa gen pwoblèm. Kòm ou fè m pa, m pa gen pwoblèm jis pou m ba w konsèy. Men de tout fason, èske yon moun ke w kwè nan li, e anplis èske w pale ansanm avèk fanmi l, oubyen kòman sa ye pa rapò de relasyon fanmi pa w oubyen avèk fanmi pa l? Èske kòmsi ou gentan mete fanmi pa w an kontak ansanm avè l? Monchè kouzen m, ou konnen ke nou p ap fè yon bagay selon de nou menm. Nou fè konnen nou gen paran, fè nou met paran okouran de sa. Men tout paran pa m, paran pa l, nou tout moun gentan chita pale, e ke tout bagay ok. Men kouzen m, m gen pou m rantre manmzèl isi a. W ap antre li? Oh oh! Kenbe sa. Monchè, de tout fason, si tout fwa, tout sa w di m yo, m ta swete ke pou lè demwazèl la vini pou l ta resi, kòmsi pou l ta pran sa an chaj. Pase nèg pa l, m panse ke w pral depase almanak. Mwen gentan depase almanak lontan. Lontan. Ou konprann sa m di w? Laj k ap rantre kouzan. Monchè, si tout fwa w ta jwenn yon moun pou ta mete bò kote ansanm avè w, l t ap vrèman enpòtan, patnè pa m. Ou konprann sa m di w? Paske ou se kouzen m, ou se zanmi m. Mèt di w nou se frè pou jan ke nou ye pase. Ou konprann sa m di w? Sèl lanmò k ka separe nou. Bon, egzakteman. Paske al travay nan Aurora, soti lakay ou depi a 2 zè, pou w ap 2 zè di maten, pou w ap tounen 2 zè dapremidi ti mal, m panse si tout fwa ou ta gen yon moun la ki ansanm avè w, menm se le samdi, ou konprann sa m di w? E te ka fè yon ti manje pou ou, prepare ti rad ou, l t ap vrèman enpòtan. Ou konprann sa m di w? Monchè kouzan m, e sa k fè m renmen pale ansanm avè w, ou toujou ban m bon konsèy. Bon, ou konnen se frè nou ye, ou konnen m pa ka lage w nan wout. Men an palan de sa, ou gen foto fanm nan? Eh, zanmi, kouzan m, tann m montre w. Tèt chaje. Kote, kote, kote. Sa w wè de sa kouzan m? Tèt chaje. Sa gen moun nan moun li la kouzan m. Non, ou gen bagay nan men w. Ah, ou konnen nou pa p fè move chwa. Ou gen bagay nan men w. Di m non konbyen ane li gen menm? Monchè, manmzè gen 24 ane. 24 an? Oh, oh, 24 an. Sa w wè? Tèt chaje. Sa bèl bagay. Ou wè ti bouch li? Manzè gen yon bèl tèt djòl vre wi. 24 ans. Ou kwè fanm sa prèt a misye? Sa se fanm non. Nòmal wi, kilè wap antre la menm? Monchè kouzan m, se sak fè m te vin kote w la, ou vin kote m la pou nou ka planifye bagay yo, ke m ap rantre manmzèl nan semèn k ap vini an. Enben, de tout fason, m panse gen yon wout Giyàn wi, w ap fè l pase Giyàn oubyen w ap fè l pran viza? Ou konnen viza pran tan kouzan m, m ap fè l pase pa Giyàn nan. Enben, pa gen pwoblèm, ou konnen m la, m whatever sa ke w gen, epi w ap fè m pa, epi. Monchè kouzan, depi l vini, n awola dwat pi travay. Monchè, l t ap enpòtan, kòm mwen awola sou rasis nan moman an, si toutfwa li, kòm yo gon vag k ap ouvè nan ane k ap vini an menm, si toutfwa ta gentan fè l vini, l ap enpòtan. Non, l ap gentan vini. L ap gentan vini. Vag k ap ouvè a, l ap ladan l. Enben, pa gen pwoblèm, m konseye w leve l epi pou tout bagay ka sèl top ou. Wi, m pa bay nan boule menm, plimen m ankò fè manje. Lè m vin sot travay, m trouve ti manje m. Manje. Bagay Delix nèt wi. Ah ah, kouzan m. Se sa k fè m pa ka manke w kouzan m. Ou toujou ban m bon konsèy. Ebyen nou se frè, se pou sa nou zanmi. Ou konprann sa m di w? Pase lè m pase lakay ou, dwa de vèsò ke w gen, se pou mwen, e de menm pou mwen tou. Ou konprann? Nou se frè, nou se zanmi. Ou konprann sa m di w? Bon, se sa l ye kouzen pa m, se sa l ye. Bon, se vi a mande sa. Ou konprann sa m di w? Ou gen yon moun ou fè l konfyans, epi moun nan fè w konfyans tou, dwa de vèsò ke nou gen, nou ka pataje l, ou konprann sa m di w? Zanmi ap rive lwen. Egzakteman, konsa l ye, man. Ou konprann? Ou konprann sa m di w? E konsa, man. Ebyen, kouzan m, Ban mwen. E m pral chèche yon ti bagay la pou ou, kouzan. Enben, pa gen pwoblèm non. Yon ti pen a manba. Oh, se jan l ta wè yon ti pen a manba. Enben, kouzan m, m ap vini. Enben, pa gen pwoblèm, patnè. Ok. Dakò. Ti kouzen, m gon ide fè yon biznis la, ti kouzen. Paske m vle vann minit, si moun nou bezwen rantre minit pou moun yo Ayiti, se ke m vle fè l. Men m pa vle fè l aprè kouzan m, pou m echwe nan wout. Paske se sa m vle fè. E, ti kouzen, ou konnen ke ou te ban m yon bon ide, ti kouzen. Se demwazèl la, ti kouzen, m ap rantre l. Paske ou te ban m yon bon konsèy. M ap rantre demwazèl la kanmenm. Ti kouzen, sa w genyen? Ou oke, ti kouzen? Monchè kouzen, e bagay la m bwè a kouzen, li pase nan ti gòj mwen, mwen gen kaka.